Salut tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Pero nou ka wè atis la la, gran atis la se Chatiman, san parèy, ok. Atis la la, jodi a l fè rankont avèk Solo bagay sa yo. Misye vin fè yon ti pale ansanm avèk nou konsènan de sa li menm li pral fè nan videyo k ap vini yo. But n ap kite misye pale, se yon nèg ki soti an Frans, misye pa gen twòp tan, li vin bò isi a, n ap tou fè live lan la. Ou menm, yo, pa bliye abòne avèk chanèl la, Chatiman, pèp la ap tande w. Pale a pèp la, ou konprann sa m di w? Bonsoir chers auditeurs, aujourd'hui nous allons parler de l'orthographe. Lè m di lòtograf, kòman pou aprann ekri mo. Avan m kòmanse eksplike nou kòman pou ekri mo a, m pral ekri lòtograf pou ou. Lòtograf ekri L apostwòf. Oh, oh, sa w fè la menm? On bagay moun ap tande w men w ap di L apostwòf men. E konsa yo di, yo konn moutre w pou di. Kounya m fin di w se yon nèg ki sot an Frans, kounya w ap di L apostwòf. Ah men kòman yo di menn? L apostwòf! Hey! Woy! L apostwòf? Wè. Jodi a fò m pran yon nèg kanmenm. Monchè fò m pran yon nèg pase nèg isi renmen konnen twòp. Fò m pran yon nèg, nèg kanmenm mwen menm. Fò m se si m pa ta rele Chatiman pou m pa ta pran yon nèg jodi a. Chatiman san parèy nego. Yeah. Purchase your tracks today. Ti pa jij, ti pa jij, ti pa jij. Oh, gad Solo mesye. Solo! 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 Oh, m ap rele w man, sa k genyen menm? Ah, m pa tande non papa. Sa k pase menm? Ah, nèg poze papa. Sa k cho menm? Ah, ou konnen, m la, m poze papa. Poze w tèt frèt menm. Ah, monchè, sa k fè w m kontan wè w la menm? Nou pa wè m pou mete m nan lari menm. M pa di mete w nan lari lè ou konnen yon nèg m konn met nèg nan lari menm. Non, ah monchè, paske monchè, m te gon yon pawòl m pa t vle moun konnen men, m rele yon zanmi m di l sa, zanmi m nan mete m nan lari menm, paske m pa ta vle cho. Sa pa menm jan ak tout nèg monchè. Kenbe bagay nan kè menn. Non bagay sekrè, bagay sa, ou konn sa m di w? Kenbe tonne di mwen. Ah, di m sa, di m sa w genyen monchè, di m sa w genyen. Solo zanmi m kwè nan ou papa. Oh, bon m di w yon bagay. Pa nan bagay di moun sa non, m jire papa. Ah, monchè m kontan wi menn. Sa w ta di m nan? Ah, m kontan wi menn, ou di m sa k di la menn. Ah, li di w bon tòch. E sa pou m pa di moun nan? Tann mwen la, m pral montre w bagay. Li se yon kou wi, gade. Gade yon, sa! Kraze. Misye gen sou li wi. Non fòm pran yon nèg, fòm pran yon nèg ladan. Se pa te pa jodi a fòm pran yon nèg kanmenm. Nèg la vin kote m, yon sekrè, pou m pa di moun sa yo l gon tòch. Non m ap pran yon nèg ladan kanmenm. Oh li pap bon. Li pap bon. Li pap bon. Li pap bon. Solo. Solo. M gentan nan kolonèl. Solo. Oh oh. A gen. Poze. Sa e di nou menm, e lit lit nou fè l nou menm. A gen, ay pa mwen Chatiman ap kouri fè anba men. Sa misye gen? Ah misye pa gen anyen papa, misye pa gen anyen, sa gen, misye vin kote m, ou vin kote m tou bagay sa yo. Non mwen misye ap kouri fè anba. Piga e zak nou fè lakay nou non mesye. Non monchè, nou pa fè zak. Donk pandan se tan papa, m gon bagay m di w papa. Bon bagay pou di. Men fò w kenbe sa sekrè menn, fò w kenbe sa sekrè. Ah monchè, ou konnen nèg sekrè men mwen, sa l ye la menm. M konn w al mete m nan zen. M pa pale monchè, m pa pale ba ou monchè. Bondye fè w konnen m son nèg m danje papa, depi w al mete m nan lari frè m, m ap fè dyèl avè w. M pa pale monchè, sa l ye la. Ou pap di moun sa? Non monchè. Sèl mwen menm ansanm avè w. Oh, men èske m mèt sèmante? Sèmante, sèmante ou pap di moun sa. Ah, m te di m pap di sa monchè. Non, pa enchi, pa enchi. Yo, papa, pa di moun sa. M pap di moun sa monchè. Depi w di, yo, m pa ta renmen di w li non menn. M pap di moun sa monchè. Di m bagay la. Bon, m ap di w li. Ou di m di w li, m ap di w li. Wi, ou mèt di m sa. Yo, m apèn sot bat yon ke laponyèt.